Mwen rele byen fò nan pye Bondye. Wi, mwen rele nan pye Bondye, li koute mwen. Lè mwen nan tray, mwen lapriyè nan pye Senyè a. Tout lannuit, m ap lapriyè san rete. Mwen pa ka jwenn konsolasyon. Mwen sonje Bondye, m ap plenn nan kè m. M ap kalkile. Mwen santi m dekouraje. Ou fè m rete je klè. Mwen sitèlman boulvèse, mwen pa ka pale. M ap sonje tan lontan. Wi, m ap sonje lanne pase anwo yo. Mwen pase nuit la ap repase chante yo. M ap kalkile anpil nan kè m. M ap egzamine, m ap di, Èske Senyè a voye m jete nèt? Èske li p ap janm kontan avè m ankò? M ap kalkile anpil. M ap di nan kè m, m ap egzamine, m ap di, Èske Senyè a voye m jete nèt? Èske li p ap janm kontan avè m ankò? Èske Senyè a voye m jete nèt? Èske l p ap janm kontan avèk mwen ankò? Wi, mwen sonje Bondye, m ap plenn nan kè m, m ap kalkile, mwen santi m dekouraje. Wi, m santi m dekouraje. M santi m dekouraje. M sonje Bondye, m ap kalkile, m ap plenn, m santi m dekouraje. Èske Senyè a voye m jete nèt? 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 M santi m dekouraje. M santi m dekouraje. M santi m dekouraje. Wi, m santi m dekouraje. Lè mwen nan tray, mwen lapriyè nan pye Senyè a. Wi, mwen lapriyè nan pye Senyè a. Tout lannuit, m ap lapriyè san rete. Mwen pa ka jwenn konsolasyon. M santi m dekouraje. M santi m dekouraje. Psaume 77, frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, amis de la prière du matin, se avèk sòm sa a nou antre lakay ou jodi a. Nou di Bondye mèsi pou gras ke li fè nou, ou menm ki toujou fidèl au rendez-vous. Maten an, ankò yon fwa, nou salye w dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth avèk pawòl sa yo ke nou jwenn nan Sòm 77, kòmanse nan vèsè premye pou rive nan vèsè 7 la. Ou konnen nou li li an kreyòl ayisyen, donk sitou pou la communauté haïtienne. Donk sa fè lontan, petèt yo pa tande kreyòl, yo pa pale kreyòl. Kominote ayisyèn nan k ap viv aletranje, dyaspora ayisyèn nan ki eparpiye partout à travers le monde. Nou salye tout moun, tout byenneme frè e sè dans le Seigneur, chak moun ki ap fè efò sou chemen an. Chak moun malgre tout sa k ap pase, men ki kenbe pye le Seigneur fèm. Frè e sè byenneme dans le Seigneur, Salmis lan di yon bagay ki vrèman enpòtan maten an, se ke li di l ap kalkile, l ap lapriyè tout lannuit, men l pa janm jwenn konsolasyon. Ou konnen gen de moman nan vi ou, se kòmsi Bondye pa tande priyè w. Wi, se kòmsi Bondye pa tande priyè w, se kòmsi Bondye pa fè ka de priyè w. Ebyen, on appelle ça le silence de Dieu. Bondye fè silans dèfwa pou li gade kisa ki nan kè nou, pou li gade kisa n ap di, èske n ap dekouraje, èske n ap pèdi lafwa, èske n ap doute de li. Maten an, m ta renmen ke ou pa kite okenn dekourajman pote w ale. Malgre sa w ap travèse, men pa janm dekouraje nan vi sa a. Paske w pa konnen demen, ou pa konnen wout Bondye pral fè avèk ou, ou pa konnen delivrans Bondye pral ba ou. Toujou mande Bondye gras pou andire yo, mande l fòs pou viv yo. Paske se pa tout wout la k konsa. Non, se pa tout wout la pou w ap mache tèt bese. Se pa tout vi w pou w imilye. Gen yon jou, se jou delivrans ou. Gen yon jou, se jou pou Bondye konsole w. Se yon jou pou Bondye leve w an diyite. O, sèvitè Pòl te di, nan mitan tout detrès ke l te kapab konnen, nan mitan tout konba ke li te kapab mennen, li di, li pa dekouraje. Non, li pa dekouraje. Paske l konnen Bondye pa abandone li. Lesenyè p ap abandone l, Lesenyè p ap kite li. Hein? Li p ap kite li. li p ap kite li. Li p ap kite l. Konbyen moun ki konnen maten an, Bondye p ap lage li? Bondye p ap lage li. Lesenyè p ap lage li. Non. Lesenyè p ap abandone li. Konbyen moun maten an ki gen lafwa nan Bondye pou konnen ke yon jou y ap sòti nan sitiyasyon ke yo ye a? Wi, yon jou y ap sòti. Yon jou y ap sòti nan sitiyasyon an. Yon jou y ap sòti. Wi, yon jou y ap sòti. Paske yo pa yon abandone. Se silans Bondye. Le silence de Dieu se pa abandon. Non, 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 non. Le silence de Dieu se pa labandon. Non. Silans Bondye vle di ke Bondye ap fòme karaktè nou. Bondye ap ban nou pasyans. L ap montre nou gen pasyans. Hein? L ap montre nou gen pasyans. Nou menm ki te toujou prese. Nou menm ki pa t janm gen tan pou nou tann Bondye. Nou menm ki te toujou vle pran devan. Bondye ap ban nou pasyans. Hein? L ap ansenye nou sa. L ap ansenye nou sa. Piga w dekouraje maten an. E priyè sa a maten an se pou tout moun ki dekouraje yo. Nan Sòm 77, salmis lan di, M santi m dekouraje. M santi m dekouraje. Gen bagay ou te espere, e pa yo w jwenn. Gen bagay ou panse k t ap mache, yo pa mache. Sa kapab pote dekourajman. Men pa janm kite dekourajman pote w ale nan anyen. Non. Moun ki leve wo yo, moun ki rive nan vi sa a, se moun ki pa t janm dekouraje. Pa gon moun ou wè ki rive nan vi sa a san ke l pa t konnen de moman difisil. Hum! San ke l pa t konnen de moman difisil. Pa gon moun ki rive san ke l pa t aprann venk le découragement. Venk le découragement, le désespoir, la dépression. Ah wi, paske tout moun ki rive, yo te pase pa des chemins difficiles. Moun ki rive onètman yo, yo pase pa des chemins difficiles. Yo konnen leprèv. Wi, yo konnen leprèv lakay Bondye. Wi, yo konnen leprèv lakay Bondye. Men yo pa t janm dekouraje. Yo te toujou kenbe fèm. Maten an, m pa konn ki santiman de dekourajman ki vle pote w ale. M pa konnen kisa ki koupe somèy ou. Gen solisyon lakay Bondye. Ou pral fè priyè sa a devan Bondye pou Bondye retire tout dekourajman nan ou. Apôtre Paul di, Nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité, dans la détresse, mais non, mais non, mais non, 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 dans le désespoir. Wi, nou nan detrès, nou nan yon moman difisil, nou nan yon moman ki pa fasil, men nou pa dezespere, non. 2 Corinthiens chapitre 4, verset 8. Nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité. Dans la détresse, mais non dans le désespoir. Wi, ou ka dans la détresse. E se moman pou envoke le Seigneur. Se moman pou envoke le Seigneur dans la détresse. Dans la détresse, se moman pou envoke l. Pou di, Seyè, m bezwen w, paske m antrave. M antrave, Bondye. M antrave, Seyè. Wi. M antrave, Seyè, m bezwen w. M bezwen w, Seyè. M pa konn konbyen moun ki nan detrès maten an. Rele Bondye non. David di, Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel. Nan Sòm 18, vèsè 6, 7, li di, nan detrès mwen, m envoke Lesenyè, m rele Lesenyè. M rele li, li reponn mwen. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel. J'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix. Et mon cri est parvenu devant lui, à ses oreilles. Dèfwa, se pou rete pou di, Seyè, m antrave. Ou sonje, nan mwad me ki sot pase a, nou te genyen sèt kri ki te fini nan mwad jen. Nou te gen sèt kri pou kriye devan Bondye. E m kwè yo toujou disponib. Ou ka sèvi avèk yo. Ou ka sèvi avèk yo. Les sept cris ke nou te fè devan Bondye, sept cris de minuit. Sept cris de minuit. E chak kri yo, nou te fè yo sèt fwa devan Bondye. E anpil temwanyaj, anpil temwanyaj, anpil delivrans, anpil delivrans. Paske lè w gen lafwa nan Bondye, a wi, lè w gen lafwa nan Bondye, anpil bagay w ap wè Bondye akonpli pou ou. Maten an, piga w dekouraje. Dans la détresse, Envoke Bondye. Envoke l, rele l. Se sa David di. David di, m ta pral mouri. Lyen lanmò gentan anviwone mwen. Lanmò gentan anviwone mwen. David te malad grav. David te malad. E sa k fè nan Sòm 103, David di, Mon âme bénit l'Éternel. E tout sa k nan mwen, beni Letènèl. Se li k geri w tout maladi w yo. Konprann, frè e sè, les liens de la mort, du sépulcre m'avaient environné, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. David se yon nonm ki te konn anpil sitiyasyon difisil. Ou sonje Sayil te lage nan kò David pou l tiye David a maintes reprises. Li eseye asasinen David. Men Letènèl mete David deyò. Sayil lage lame dèyè David pou detwi lavi li. Men Letènèl, nan tout konplo yo, li bay David viktwa. Byeneme frè e sè dan le Senyè, ou menm ki gen konfyans nan Bondye, konnen ke Bondye pap lage w. Non. Piga w kite dekourajman pote w ale. David di, dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel. E Letènèl, li reponn mwen. Nan palè l kote l chita, li tande vwa m ki rive vè li menm. Li tande vwa m. Li tande vwa mwen. Maten an, Bondye ap tande vwa w k ap pale avèk li. Ou mèt pale avèk li nan detrès la. Priye nan dezespwa a. Si w pa ka priye avèk vwa w, avèk larm nan zye w kapab lapriyè wi. Gen priyè se avèk dlo nan zye sèlman yo fèt wi. Yo pa fèt avèk vwa non. Gen priyè se kè ki pale wi. Se dlo wi ki pale devan Bondye. E nou bezwen konn sipliye Bondye. Nou bezwen konn kriye nan pye Bondye. Ezekyas te kriye nan pye Bondye paske lanmò t ap apwoche vè li menm. Labib di nou Ezekyas déversa d'abondantes larmes. Ezekyas te wè lanmò a anfas. Paske malgre tout sa medsen yo te eseye fè pou li, yo pa t kapab fè anyen. Yo pa t kapab fè anyen. Nan 2 Wa chapitre 20, Ezekyas te malad grav. Ezekyas te malad pou l al mouri. E Letènèl te voye al anonse Ezekyas sa nan 2 Wa chapitre 20. Kòmanse nan vèsè premye. Lè Ezayi fin bay Ezekyas, wa Ezekyas nouvèl la pou l di l ke Letènèl pral vin chèche w e ke w pral mouri. O, Ezekyas se te yon nonm ki te gen yon bon background lakay Bondye. Li te gen yon bon pase. Li te gen yon bon pase. Ezekyas, Labib di nou nan vèsè 2 a, Ézéchias tourna son visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel. Ô Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur. Ou konn pou ki rezon ou dwe mache dwat devan Bondye, ou dwe sèvi Bondye dans la fidélité? Se paske tout jou sou latè pa menm. Gen jou difisil k ap vini sou latè. Gen jou tèrib k ap vini sou latè, men w bezwen sekou Bondye. Lavi an pa pote menm koulè chak jou. A wi, lavi a pa pote menm koulè chak jou. Non. Nan jou nwa yo, nan jou tenèb yo, nan jou bwouya yo, ou bezwen sèvi Bondye byen pou l delivre w nan jou malè yo. Donk, Ezekyaz gen yon rezon, li gen yon rezon pou l al kot Bondye, pou l di, Senyè, sonje m mache devan w avèk entegrite de kè, avèk fidelite m sèvi w. Mache devan w avèk fidelite. Ezekyaz pa t janm nan move bagay. Li pa t janm abandone pye Bondye. Li te toujou nan pye Bondye. Labib di nou konsa ke Ezekyaz di Senyè a konsa, Mwen mache dwat devan w e m fè sa ki byen devan zye w. Ezekyaz tonbe kriye nan pye Bondye. Ezekyaz répandit d'abondantes larmes. Gen priyè se avèk dlo nan zye yo fèt. David di, li menm pèsonèlman, lyen lanmò te gentan anviwonnen li. Li di ke les liens du sépulcre m'avaient environné, les filets de la mort m'avaient surpris. Mais dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. Bondye gran, Bondye gran, pa dekouraje maten an. Espri de dekourajman sa a, espri sa a ki fè w abati, ki plonje w dan la depresyon an, maten an, nou pral devan Lesenyè dan lapriyè ansanm pou Bondye ba w viktwa sou li, pou Bondye ba w viktwa sou li, pou Bondye fè w triyonfe. La parole de Dieu dit, nous portons ce trésor dans des vases de terre, afin que cette grande puissance soit attribuée à Dieu et non pas à nous. Nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité. Dans la détresse, mais non dans le désespoir. Persécutés, mais non abandonnés. Abattus, mais non perdus. Abattus, mais non perdus. Portant toujours avec nous dans notre corps la mort de Jésus, afin que la vie de Jésus soit aussi manifestée dans notre corps. Car nous qui vivons, nous sommes sans cesse livrés à la mort à cause de Jésus, afin que la vie de Jésus soit aussi manifestée dans notre chair mortelle. Ainsi la mort agit en nous et la vie agit en vous. Et comme nous avons le même esprit de foi qui est exprimé dans cette parole de l'Écriture, j'ai cru, c'est pourquoi j'ai parlé. Nous aussi, nous croyons, et c'est pour cela que nous parlons. Sachant que celui qui a ressuscité le Seigneur Jésus nous ressuscitera aussi avec Jésus notre Seigneur et nous fera paraître avec vous en sa présence. Car tout cela arrive à cause de vous, afin que la grâce, en se multipliant, fasse abonder à la gloire de Dieu les actions de grâce le plus grand nombre. C'est pourquoi nous ne perdons pas courage. Et lorsque même que notre homme extérieur se détruit, notre homme intérieur se renouvelle de jour en jour. Car nos légères afflictions du moment présent produisent pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire. Parce que nous ne regardons pas aux choses visibles, mais à celles qui sont invisibles. Car les choses visibles sont passagères et les invisibles sont éternelles. C'est pourquoi nous ne perdons pas courage. Nous ne perdons pas courage. Piga w janm dekouraje dan lavi paske w pa konnen demen sa l ap pote. Ou pa konnen ki wout Bondye va fè ansanm avèk ou demen. Sa w pase jodi an pa ka anpeche ou rive sa w dwe ye demen. Mizè w pase nan vi w pa ka anpeche w rive kote Bondye destine w pou w rive. On sèl ènmi ki kapab fè w pa rive, li rele dekourajman. Lè w dekouraje, pa gen anyen w ka reyalize. Lè w dekouraje, Labib konsidere w, Lesenyè konsidere w kòm yon lach. Ou pa yon venkè. Se sa k fè o dènye jou l va di, men pour les lâches. Bondye mande nou pou nou vyolan, pou nou vyolan. Pa vyolan pou nou fè vyolans, men vyolan dan le sans pou nou fòse le wayòm de Dye, pou nou espere nan Bondye. Vyolan pou nou fè Bondye konfyans nan mitan tanpèt yo. Vyolan pou nou rete lakay Bondye, kèlkeswa le pri a peye. Se sa k fè ke le Senyè di, Vous n'avez pas encore résisté jusqu'au sang en luttant avec le péché. Rezistans jisko san. Piga w dekouraje. Pa chite. Bondye gen yon plan pou lavi w. Rete lakay Bondye. Pa pran lòt direksyon. Paske Bondye genyen pou l vizite w. Moun pa konn kay Bondye pou fini mal. Non, moun pa konn kay Bondye pou fini mal. Gon jou pou Bondye vizite w. Men w bezwen rezistans. E yon rezistans jisko san. Vous n'avez pas encore résisté jusqu'au sang en luttant avec le péché. Vous n'avez pas encore résisté jusqu'au sang en luttant avec le péché. Ou poko. Ou poko. Vous n'avez pas encore résisté jusqu'au sang en luttant contre le péché. Non, résistance jusqu'au sang. Reziste, piga w sede o dekourajman, men reziste. Mande Bondye fòs. Paske gon kote ou rive w ap febli. Se nòmal, se imen ke w ye, se lòm ke w ye. Gen bagay ki vin sou chemen w, li febli w. Mais n'oubliez pas, il donne de la force à celui qui est fatigué, celui qui est découragé. Il remonte la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Celui qui tombe en défaillance, il donne de la force. Il donne de la force. Ou dwe eksperimante sa. Il donne de la force. Pandan w pral fè priyè sa sou jenou, Senyè, pa kite m dekouraje. Otè kantik la chante, li di, Senyè, pa kite m dekouraje. Ede m sèvi w pi plis chak jou. Senyè, pa kite m dekouraje, tanpri, pa kite m dekouraje. Pa kite m dekouraje. Pa kite m dekouraje. Otè kantik la chante, li di, ban mwen kouraj nan danje. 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 Pran fòs ou maten an. Priyè sa se pou pran fòs ou maten an. Priyè sa se pou fòtifye w. Wi. Se pou Bondye fòtifye w. Senyè, pa kite m dekouraje. Alelouya. Ne le sais-tu pas? Ne l'as-tu pas appris? C'est le Dieu de l'éternité, l'Éternel qui a créé les extrémités de la terre. Il ne se fatigue point, il ne se lasse point. On ne peut sonder son intelligence. Il donne de la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Les adolescents se fatiguent et se lassent, et les jeunes hommes chancellent. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Les adolescents se fatiguent et se lassent, et les jeunes hommes chancellent. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Pa dekouraje. Bondye bay fòs. Gen priyè m konnen ou pa ka fè maten an paske w afebli. Lè Bondye fè silans, lè Bondye pa reponn priyè a, lè Bondye nan soufrans lan li pa di yon mo, nan detrès la li pa di yon mo, lè gwo dlo yo sòti pou neye nou, Letènèl rete an silans. L ap gade èske n ap doute. Èske n ap di, èske Bondye reyèlman egziste? Èske Bondye reyèlman egziste? Wi, li egziste, li vivan. Syèl la temwanye sa, tè a temwanye sa. Linivè dans son ensemble, la lune, etwal yo, solèy la, temwanye ke notre Dieu est vivant. Lavi nou, lavi nou, lavi nou temwanye ke le Dieu que nous servons, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, il est vivant. Ce qu'il a fait pour nous, ce qu'il a fait pour nous. Ah oui, ce qu'il a fait pour nous, les miracles, les prodiges qu'il a opérés autour de nous. Ah oui, montre nou ke l vivan. Maten an, ou bezwen pran fòs nan Bondye. Ou petèt pèdi yon èt ki chè a ou menm. Men gen fòs pou pran lakay Bondye pou pa dekouraje. Petèt ou pèdi yon bagay ki te presye pou ou. Ou petèt pèdi travay ou. Pa dekouraje. Non, pa dekouraje. Ou petèt pran yon imilyasyon k met dlo nan zye w. Ou petèt gen yon bagay k ap fè w kriye. Ou nan yon pwoblèm ki mete dlo nan zye w maten an. Al vèse dlo sa yo devan Lesenyè. Pa vèse yo devan pwoblèm nan, devan sikonstans lan. Men bese tèt ou devan Bondye. Si w ka fè priyè sa sou vant ou, Ou plane devan Bondye. Si w ka fè l pandan yon jèn egalman, pandan w ap jene, se yon priyè pou Bondye fòtifye w, pou Lesenyè ba w fòs. M pa konn ki wout Bondye ap pase avèk ou, ki chemen Bondye ap pase avè w, nan ki krezè Letènèl ap pase w, nan ki moul Letènèl ap moulen w, nan ki moul l ap moulen w, nan ki fòm l ap pase w pou l fè w pran fòm nan. Maten an di, Seyè, ban m fòs. Seyè, pa kite m dekouraje. Seyè, pa kite pye m glise. Pa kite pye m glise. Kenbe men m tanpri. Kenbe men m tanpri. Ou ka fè priyè sa souvan tou. Paske jeneralman priyè de lamantasyon yo, se swa ke se sou jenou nou oubyen nou plane devan Bondye. Priyè lè nou santi nou abati. Priyè lè nou santi n pa kapab ankò, nou pa gen mo ankò. Nou santi n pa konn sa pou n fè. Se souvant. Se souvant. Se souvant nou fè priyè sa yo. Nou jete nou sou fas nou. Menm jan ak Senyè nou Jezikri ki te fè, o, priyè sa sou vant li. Li te jete l sou fas li pou l te lapriyè. Paske nanm ni te tris. Li te gon tristès nan nanm ni, te gon dekourajman. Gon dekourajman, gon kase tèt tounen ki te frape pòt kè li. O pwen ke l te di, s'il est possible d'éloigner de moi cette coupe sans que je la boive. Koup soufrans ke l ta pral andire a, men l ki ta pral pèse a. Le Seigneur Jésus-Christ en tant qu'homme qui a vécu parmi nous, li te konnen la tristesse, le découragement. Men li te montre nou kòman pou nou simonte yo pa lapriyè. Li te montre nou kòman pou nou simonte pa lapriyè. Jezikri te konnen osi la douleur de la perte d'un être cher, la douleur de la perte d'un être cher. Il a pleuré au tombeau de Lazare. Il a pleuré au tombeau de Lazare. Parce que Lazare, c'était son ami. Donc il aimait Lazare. Donk Jezikri te montre nou sa sansiblite devan kèk bagay nan vi sa. Li montre nou sa. Et la parole de Dieu nous dit, Jésus, li pleure. Li pleure. Li pleure. Jésus pleura. Wi. Li pleure. Li pleure. Jean chapitre 11, verset 35. Jésus pleura. Il a pleuré devant le tombeau de Lazare. Il a pleuré au tombeau de Lazare. Jésus pleura. Sur quoi les Juifs dirent, voyez comment il l'aimait. Gen anpil sikonstans nan vi a ki kapab afekte w. Men toujou mande Bondye fòs pou travèse yo. Gen dèy ki kapab frape w fò lòske w pa t atann avèk li. Men toujou mande Bondye fòs pou travèse yo. Wi. Jésus pleura. Jean chapitre 11 verset 35. Il a pleuré devant le tombeau de Lazare parce qu'il aimait beaucoup Lazare. Il aimait beaucoup Lazare. Men le Seigneur surmonte tout bagay sa yo. Matthieu chapitre 26, la parole de Dieu nous dit, lè le Seigneur wè soufrans lan, sa l pral andire a, lè l mezire pwoblèm nan, soufrans ke li pral fè fas avèk li a, nanm ni tris. Li tris. Oh, li tris. Matthieu chapitre 26, verset 38, il leur dit alors, mon âme est triste jusqu'à la mort. Se pa ti tristès piti. Anpil moun te ka di, men kòman un Dieu, un homme qui fait des miracles, un homme qui guérit des gens malades, un homme qui délivre les captifs, un homme qui calme tempête, kòman fè li éprouve la tristesse, la douleur, le découragement, Lasoufrans. Tout moun te ka di, men c'est un super homme. Souvan, nou menm lakay Bondye, Bondye konn ap itilize nou. Men konn gon moman nan vi nou, nou gon chagren, nou gon tristès ki kouvri nou. Gon tristès ki vini nan kè nou. Gon bagay ki vini, ki mete dlo nan zye nou. Se pa paske w pa p lapriyè. Se pa paske w pa konn Bondye. Non. Se pa paske ou nan peche. Se pa paske ou gen malediksyon. Men tou senpleman, sa fè pati de lavi kretyèn. Gon lè dlo kapab nan zye w. Gon lè chagren, tristès kapab frape w. Wi. Men, se sou fas ou pou w vire pou lapriyè. Se jete w sou fas ou. Donk le Seigneur, malgré tout ce qu'il avait accompli, men sa pa t anpeche ke son âme était triste jusqu'à la mort. Et il voulait que ses disciples rete avèk li. Li te bezwen yon bakòp de priyè. Li te bezwen yo rete veye ansanm avèk li dan lapriyè. Men malerezman, yo pa t kapab. Konnen jeneralman, lè w nan tristès, nan chagren, lè w ap travèse yon moman difisil, jeneralman se ou menm sèl. Tout moun ap dòmi, men ou menm dòmi pa ka pran w, somèy pa ka pran w. Men Jezikri de Nazarèt, notre Seigneur, li pa t renonse malgre tou. Puis ayant fait quelques pas en avant, il se jeta sur sa face et pria ainsi, Mon Père, s'il est possible que cette coupe s'éloigne de moi, toutefois non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Puis ayant fait quelques pas en avant, se jeta sur sa face. Li plane devan sitiyasyon sa, li plane devan tristès la, li kouche devan Bondye pou l fè priyè sa. Lesenyè pa met ajenou, ni li pa rete debou, men li fè priyè a sou vant li, sou fas li. Li fè l sou fas li. Ayant fait quelques pas en avant, il se jeta sur sa face. Jounen jodi a gen anpil moun petèt ki di mwen menm m pap ka kouche sou vant mwen. Ekoute, gen bagay, gen bagay w ap regle devan Bondye pou pitit ou. Gon jan w wè pitit ou ap pèdi. Gon jan w wè lavi pitit ou sòti pou l pase mal. Se chèche yon rad li wi, mare nan tay ou wi. Kouche devan Bondye wi. Kouche devan Bondye, lapriyè devan Bondye. Di Seyè pran doulè a pou mwen. Seyè pran doulè a pou mwen, m pa kapab ankò. Seyè m antrave. M antrave, m pa kapab ankò. Dispoze w non pral lapriyè. Fè priyè sa sou vant ou, sou lakay ou. Kote w ye, petèt ou nan lari, men lè w rantre lakay ou, w va fè li. Lè w gen yon jou off, w a dispoze pou fè li. Men si w lakay ou maten an, yon ti desann kabann nan, ouvri yon bagay atè a. Si w gen kapèt, lage w sou kapèt la. Lage w sou kapèt la devan Bondye. Fè yon 3 jou, yon 4 jou devan Bondye non sou vant ou. Plane non. Plane pou li. Plane pou li non. Plane pou lavi ou non. Chache yon ban nan legliz la, kouche sou li non. Kouche sou li non. Pou lapriyè Bondye. Kouche sou li non. Fon ti kite konfò mezon lakay ou. Kite konfò chanm ou an non. Ouvri yon bagay atè a ou devan Bondye sou vant ou. Lapriyè devan Bondye sou vant ou. Ti kite konfò kabann ou. Men louvri yon bagay atè a pou lamante nan pye Bondye. Pou lapriyè. Pou Bondye chase dekourajman sa a. Maten yon priyè pou Bondye fòtifye w. Yon priyè pou Bondye double chòk ou yo. Pou Bondye ba w rezistans. Pou kenbe fèm. Gloire à Dieu. Amen. Seigneur Dieu de toute la terre. Men nou ansanm maten an, Seigneur, ki pwoche vè ou menm. Senyè, ou di nan pawòl ou bay fòs a moun ki dekouraje yo. Ou bay kouraj, Senyè, a moun Pè Trè Senk vle kase tèt tounen yo. Ou bay motivasyon a moun Bondye ki vle abandone, kite sa. Maten an, se zantray nou k ap dechire devan w. Maten an, Senyè, se tout kò nou, Pè trè sen, k ap rele w. Pa gen dlo nan zye nou ankò. Tèlman, Bondye, nou kriye, tèlman nou plere. Bondye, dans la douleur, dans la souffrance, ou la. Ou pa fè kòmsi w pa la. Ou wè e w konnen tout bagay. Wi, ou wè, ou konnen tout bagay maten an, Senyè. Men nou menm, men nou menm k ap kriye. Men nou menm ki gon dlo nan zye nou, Senyè. Men nou menm, Senyè, ki boulvèse, ki twouble. Men nou menm ki pa kapab ankò, Yawe, k ap rele w maten an. Men nou menm, Seyè. Imilyasyon yo anpil pou nou, Bondye. Desepsyon yo anpil pou nou, Seyè. Doulè anpil pou nou, Bondye. Pa kite n dekouraje. Pa kite n dekouraje, Bondye. Pa kite n dekouraje. Men ban nou lapè, tanpri, Seyè, nan mitan gwo van yo, ban nou lapè, tanpri, Bondye. Lapè. Ban nou lapè. Ban nou lapè, Seyè, maten an. Pa kite n dekouraje. Pa kite n dekouraje, Seyè. Pa kite n dekouraje, Bondye, paske w vivan. Seyè, maten an, fòtifye nou. Fòtifye nou chak, Bondye, Pè trè sen, ki santi lavi a pa gen sans pou nou ankò. Pa kite n dekouraje maten an. Seyè, ou te fòtifye Jozye ki te dekouraje. Jozye ki te frape pa dèy Moyiz. Moyiz mouri. Jozye te nan gran chagren, nan tristès, paske Moyiz te chè pou li. Moyiz te chè pou li. Apre tan dane li fè l ap fonksyone ak Moyiz. Apre tan dane l ap kolabore ak Moyiz. Moyiz ale. Men ou te di Jozye, fortifie-toi et prends courage. Fortifie-toi et prends courage. Ou konnen sa doulè ye. Ou konnen lè nou pèdi yon moun ki chè a nou menm, Seyè. Ou konnen sa soufrans ye. Ou pa di Jozye kisa l ap fè konsa. Ou te di Jozye, fortifie-toi et prends courage. Fortifie-toi et prends courage. Fortifie-toi et prends courage. Josué, fortifie-toi et prends courage. Josué, fortifie-toi et prends courage. Pran kouraj. Pran kouraj, fortifie-toi. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Fortifie-toi et prends courage. Fortifie-toi et prends courage. Fortifie-toi et prends courage. Je ne te délaisserai point. Je ne t'abandonnerai point. Je ne t'abandonnerai point. Fortifie-toi et prends courage. Je ne te délaisserai point. Je ne t'abandonnerai point. Josué, prends courage. Fortifie-toi seulement et aie bon courage. Aie bon courage. Fortifie-toi seulement, Josué, et aie bon courage. Fortifie-toi et prends courage, Josué. Prends courage. Je serai avec toi. Je ne te délaisserai point. Je ne t'abandonnerai point, Josué. Fortifie-toi et prends courage. Et prends courage. Senyè, mèsi pou kouraj ak fòs ke w ban nou maten an. Mèsi paske w fòtifye nou maten an. Mèsi paske w ban nou kouraj pou n kontinye avanse, pou nou pa dekouraje, pou n pa rete la. Paske nou ka pèdi yon batay, Bondye, men nou pa pèdi lagè. Nou ka pèdi yon batay, men nou pa pèdi lagè, Bondye. Seyè, wi, yo kapab fè nou lagè, men yo pa ka venk nou. Paske w avèk nou, paske w pap delese nou, Bondye. Ou pap delese nou, Seyè. Wi, Seyè, ou pap delese nou. Ou pap delese nou. Wi. Mèsi paske, Seyè, ou pap delese nou. Ou pap lage nou. Manman nou, papa nou, kapab abandone nou, men ou menm w ap akeyi nou, w ap resevwa nou. Mèsi, paske w se defansè nou. Wi, Senyè, mèsi, paske w se Bondye ki bay fòs devan miray yo, devan konba yo, devan montay yo. Ou bay fòs, ou fòtifye. Ou pa kite nou dekouraje. Ou pa kite nou dekouraje, Senyè. Wi, ou pa kite nou dekouraje. Menm jan ou pa t kite Ezekyas dekouraje, ou te di l, Fortifiez-vous et ayez du courage. Nan 2 Kwonik chapitre 32, ou te di Ezekyas fòtifye l e pran kouraj. Nan Jozye chapitre premye vèsè 6, 7, Senyè, ou te di Jozye, epi nan vèsè 5 lan, Jozye chapitre premye, ou te di Jozye, fòtifye l e pran kouraj, paske w p ap abandone li, ou p ap kite li. Non, ou p ap delese li, Bondye. À qui perto tu restes encore, Seigneur? Oui, à qui perto tu restes encore, Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, tu restes encore. Tu ne changes pas. Tu ne changes pas. Tu restes encore. Kiyès ki sanble avèk ou, immortel invisible, Dieu de toute la terre? Qui est semblable à toi, Éternel Dieu Tout-Puissant, immortel invisible? Pèsonn pa sanble avèk ou, pèsonn, pèsonn. Ou se imòtèl la, ou se envizib la, ou se Bondye lavi a. Pèsonn pa sanble ak ou. Pèsonn. Ou bay kouraj. Ou di Ezekyas nan 2 Kwonik chapitre 32 vèsè 7, Fortifiez-vous et ayez du courage. Ne craignez point et ne soyez point effrayés devant le roi d'Assyrie et devant toute la multitude qui est avec lui, car avec nous, il y a plus qu'avec lui. Il a avec lui un bras de chair, et avec nous l'Éternel notre Dieu qui nous aidera et qui combattra pour nous. Alléluia. Gloire à Dieu. Que ton saint nom soit béni. Que ton saint nom soit exalté. Que ton saint nom soit magnifié. Mèsi paske ou fòtifye nou. Mèsi paske ou delivre nou de ce grand découragement, Bondye. Depi byen dè jou ki te anvlope nou. Mèsi paske maten an, Bondye, ou delivre nou. Mèsi, Immortel Invisible, pou fòs ke w kominike nou maten an. Mèsi paske w soufle sou nou maten an. Mèsi paske w reban nou fòs ankò, ou ban nou kouraj ankò. Fè nou wè la beauté de la vie, le bonheur ici-bas, Seigneur. Wi, fè nou wè la beauté de la vie, le bonheur ici-bas, nan ou e nan ou sèlman. Fè nou wè yo. Seigneur, kontinye defann nou. Kontinye kanpe pou nou, Bondye. Seigneur, men men nou ki sou vant nou, Bondye. Nou p ap dekouraje. Li pa janm two ta pou ou, Yahweh. Li pa janm two ta pou ou, Yahweh. Li pa janm two ta pou ou, non. Paske anyen pa enposib pou ou. Ban nou lapè nan fwaye a, Bondye. Prezève maryaj nou, Bondye. Prezève fwaye nou, Bondye. Prezève timoun yo pou nou, Seyè. Prezève yo pou nou, Bondye. Prezève yo pou nou, Seyè. Ba yo fòs nan vi a pou yo fè fas a difikilte ki va vini sou chemen yo. Ba yo kouraj nan vi sa a, si nou pa ta la ankò, pou yo pa janm dekouraje a kèlkeswa sa k ta vini sou chemen yo. Ba yo kouraj nan vi sa a, pou yo konnen kèlkeswa difikilte ki vini, li pa ka pote yo ale, men y ap sòti ladan li. Ba yo kouraj pou yo konnen kèlkeswa advèsite ki kanpe devan yo, y ap triyonfe, paske bra pwisan w ap toujou avèk yo akoz de nou menm. Akoz de nou menm sèvant ou, akoz de nou menm sèvitè w, ou p ap abandone yo. Menm jan ou te di Salomon, n'était-ce pas pour ton père David m t ap dechire wayòm nan anba w, men akoz de ton père David, m p ap fè li. Mèsi paske w gen respè pou sèvis nou lakay ou. Mèsi paske w gen respè pou jenou nou yo ki flechi devan w. Mèsi paske w gen respè pou misyon nou yo. Ou gen respè pou sa nou ye lakay ou. Ou gen respè pou efò nou fè lakay ou. Ou gen respè pou nou antanke sèvant ou, antanke sèvitè ou, ou gen respè pou nou. Gen bagay ki te ka rive, gen bagay ki te kapab fèt, men akoz de nou, Seyè, ou fè gras. Akoz de nou, Bondye, ou fè gras. Fè nou gras pi plis chak jou pou nou sèvi w pi byen. Fè nou gras pi plis chak jou pou nou rete lakay ou, avèk jenou nou flechi devan ou. Fè nou gras pou lafwa nou ogmante chak jou lakay ou. Mèsi pou respè ke w gen pou nou. Mèsi pou valè nou gen nan zye w, menm si nou pa gen valè nan zye lèzòm isiba, men nou gen valè nan zye w. Nou gen enpòtans, nou gen pri nan zye w. Ou di nou sa nan pawòl ou, Pè. Vous avez du prix à mes yeux. Vous avez du prix à mes yeux. Menm si lèzòm pa ban nou enpòtans, menm si lèzòm mete nou nan kwen, menm si lèzòm pa ban nou valè, men Bondye, nou gen valè nan zye w. Menm si pitit nou pa ban nou valè, men nou gen valè nan zye w. Menm si mari, madanm pa ta ban nou valè, Bondye, men nou gen valè nan zye w. Nou gen valè nan zye w. Nou gen pri nan zye w, e se sa ki pi enpòtan. E yon jou, Bondye, la pierre que yo rejte a va devenir la principale de l'angle. Wi. Yon jou nou va gen valè nan zye yo. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, nou remèt nou nan men w, Seyè. Fòtifye nou, tanpri, Seyè. Kenbe men nou, chè Seyè. Ede nou rete fèm. Mwen bouke, m fatige. Ede m pou m rete fèm jiskaske solèy la kouche. Ede m pou m rete fèm, Bondye. Ede m pou m rete fèm, Seyè. Ede m pou m rete fèm. Anyen p ap fè m abandone kous la. Anyen p ap mete m deyò lakay ou, ni les choses présentes, ni les choses à venir. Anyen pa ka mete m deyò lakay ou. Anyen p ap febli m lakay ou. Anyen p ap fè m vire gade tèt tounen. Anyen p ap fè m vire gade dèyè. Anyen p ap fè m abandone kous la jiska lamò. Ban m fòs, Senyè, fòtifye mwen. Kenbe men m, chè Senyè, ede mwen rete fèm. Lè solèy la kouche, nwit la pwoche, ede mwen pou m pa regrete. Ede m pou m pa regrete. Lè nwit la pwoche, lè solèy la kouche, lè nwit la pwoche, ede mwen pou m pa regrete lavi m isiba. Fè mwen gras. Fè mwen gras. Kenbe men m, chè Senyè, pa kite m dekouraje. Se priyè nou devan w, Pè, que ton saint nom soit béni. Amen. Senyè, kenbe men m, ede mwen rete fèm. Mwen bouke, fatige tèlman. Nan loray, nan fènwa, klere wout la devan m, kenbe men m, chè Senyè, fè m rive. Lè chemen difisil e m bezwen ou anpil, Senyè, rete la tou prè mwen. Lè mwen prèt pou ale, ede m pou m pa bite, kenbe men m, chè Senyè, fè m rive. Lè solèy la kouche e nwit la pwoche, e tout lavi mwen va fini. Ede m pa regrete, nan ou sèl mwen konfye. Kenbe men m, chè Senyè, fè m rive. Kenbe men m, chè Senyè, fè m rive.